Nòmalman la, e nou rankontre, e kòman ou rele menm ankò? Frè Jacquelin. Frè Jacquelin, ou se moun Wanament, pa vre? Wanament, natif natal. Natif natal. Bon, kòm ou t ap pale yon bagay avè m de jènjan, m kwè sa, wè sa m di w la? Ou ta di m pa jènjan, se granmoun lontan ki te jènjan, ou ta fè diskisyon avè m. Enben oke. La ou pral ban nou ti detay de jènjan lontan an ak kounye a, di m ki diferans ou wè. Bon. Paske pou mwen menm, m wè pa t gen jènjan lontan. Lontan te gen jènjan, monchè. Lontan te gen 3 kategori jènjan. Premye jènjan an, se bagay granmoun te konn fè. Ou renmen fanm lan, ou pa ka pale ake i, se granmoun ki pale avè l pou ou. Lè sa a, se bagay a granmoun. E se lè kounye a ou bezwen fanm lan, granmoun mennen w ay chita fè ti pale, epi tounen lakay. Pa gen afè ni manyen, ni touche. Oh, lontan konsa i te ye? Wi. A men wè sa m di w la, wè sa m di w la, m di w lontan pa t gen jènjan, monchè. Ou pa gen dwa manyen ni touche. Granmoun mennen w ay wè fanm lan, ou fin wè i tounen. Epi tou pa te gen bon pantalon, e te bagay vye varèy. Lontan. Ok, kounye a, dezyèm kategori a. Se lè nèg la renmen fanm lan, li pa ka di l sa. Wouh! Ou sezi? Non, m wè w rive, w ap rive lwen la. Kounye a, li renmen fanm lan, li pa ka di l sa. E li ta renmen genyen fanm sa. Li pral fè emergency pou l genyen fanm sa kanmenm. Men ki pral antrave li tou. Pafwa lè li veye kote fanm lan konn ale bagay, li fese l atè, li pran yon kiyè. Lè l pran kiyè sa kounye a, li konn sòti antrav pou li, swa l pran prizon oubyen li marye. Maryaj sa rele maryaj fòse oubyen lanmou fòse. Paske se pa fanm lan ki te vle, se fese w fese l atè. Se lanmou fòse. Ok, ok, ok. Bon, yo di m konsa, e, granmoun lontan pa t konn blage, se jèn a no jou ki konn blage. Èske se manti? Jèn jodi a pa konn blage. Kòman ou ka esplike sa? Yo pa konn anyen menm, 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 menm. Non, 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 non. Non, nou menm se bon jènjan nou te ye, monchè. Non. Ou pa t bon jènjan paske ou t ap di m konsa se granmoun ki fè chwa pou ou. Non, se pa mwen menm non, m di w nan tan pase. Ah, oh, e pa nan tan w lan? Non, tan m lan, non, tan m lan pa t gen bagay konsa. Ok, e nan tan w lan, bon, ake a no jou, kiyès ki pi konn blage? Non, kounye a se nou konn blage, nou toujou rete avèk bon blag nan bouch nou. Hey, pa fè djòlè. Jèn jodi a, kòman yo pral blage yon fanm? Nèg la wè fanm lan ap pase, li di, ey, vin m bale w grapyay. Oh, non, non. Kote yon timoun nan grapyay, ou pa ka jwenn li ankò, monchè. Non, sa w ap di a. Fanm sa, se sèl si grapyay vre pou rejwenn li. Paske fanm lan, si li konnen kalite l, ou rele l, li pa vin kote w rele l grapyay, e li konnen kisa yon grapyay ye, li p ap vini monchè. Avèk mwen menm ki pral di, cheri m bale w silvouplè. Se posib m fè de ti pawòl avèk. Ok, bon m di w, chanje kote w ye. Jiska no jou ou toujou number one? Jiska prezan, Jak toujou Jak. Paske stil mwen toujou la, pawòl mwen yo toujou la. Ok, bon bagay ki ok, chanje kote w ye Jak. Èske jiska no jou ou kapab pou jwenn yon fanm pou kotize, pou kapab fè sa w vle avè jan jèn a no jou ap fè a? Non, jèn jodi a, m pa di w, fanm yo pa tann blag non plis. Fanm jodi a pa tann blag nan men gason. Se yo k ofri tèt a yo tou dabò. Men nan tan m nan, nan tan pa m nan, se mwen k pou chèche jwenn fanm nan. Se pa li k ap ofri m. Ok, ban m di w. Ki laj ou, Jak? Novanm ap fè m 63 zan. Wow, 63 zan. Ok, Jak. Èske ou gen mennaj jiska no jou? Non, mwen menm ki pran inisyativ. Ou pa jènjan, monchè. Non, mwen pran inisyativ. Mwen kanpe. Paske se defisi plis ke w jwenn nan fanm. Oh, bèl pawòl ou di la. Depi w gen fanm lan, fòk ou bay. Ou pa ka pa bay. Paske si moun nan bezwen yon zaboka pa egzanp maten an la, ou te kotize l yè swa, ou pa ka di l men 50 goud mwen ay pran yon zaboka. Li pa posib. Ou fè labi. M konprann sa w ap di a. Ou fè labi. Ok. Ou kapab di m kòman lè w rankontre yon dam a no jou ki jan w santi w? Lè w rankontre yon dam jodi a? Non, mwen menm, lè m rankontre yon dam ki nan laj mwen, m ap blage l. Wi, kit li pa nan laj mwen. M ap blage l, m santi ke m nan pozisyon. Paske fanm lan p ap ka reponn mwen mal, nan sans ke m pa prezante devan li. Ok. Jiska no jou, Jak, paske ou di m ou te jènjan, èske pou ane a ou pa t gen mennaj? Pou ane a? Men wi. M te gen de mennaj, non yon mennaj, de mennaj. Ok, an nou tounen sou sijè avèk, kòman m di, jèn lontan, ou pa t jènjan, jèn anojou, eskize m, pa t jènjan, se ou ki jènjan kounye a. Kisa ou konn fè plis ke jèn lontan yo? Kisa nou fè plis ke jèn nan? Gade, ban m di w, nou tèlman bon jènjan, nou konn soti isit Wanament. N ay kouche fanm ki gen mari jiskanizè. Pou sèkèy. Bon, se byen ke pou sèkèy, men mwen montre w ke nou jènjan, paske li pa ka vini. E nou k bezwen kotize l, fòk nou al dèyè l. Ok, ok. Nou antre, nou patisipe, sof ke nou pa rete dòmi. Nou fè tan nou kapab la, nou vini. Sa te koz dyab ta pral bwote m tou. Dyab t ap bwote m yon lè. Ou ale menm, gaye pòt ou ye, oubyen ou ale lannwit, tounen lannwit, oubyen lajounen? Non. Mwen, fanm lan rele m alè konsa, li di m l ap tann mwen. Yeah. M di l m ap vini. Men l gon frè l ki jalou anpil nan kay la. Pandan frè a jalou, frè a di l konsa, e frè a te gen pou vin lekòl isi. Yeah. Li di m misye ap desann a 2 zè, l ap tann mwen a 4 è. M pase nan mache a, m fè kèk ti acha pou li, m achte ti krèm pou li, ti pafen, e ti poud, bagay. M achte yon bèl ti radyo pou li tou, ti mont. M di bon, se pou la premyè fwa m pral kotize manzè, m ap fè yon ti jès. Lè m rive Ganize, lè sa m te gen yon moto, m rive Ganize, m remèt moto a. M remèt moto a kay yon zanmi m ki rele Anitès. Lè m bay moto a, mwen menm m fè Anitès mennen m, paske m pa ka ale a moto a Savanèt. M pa gen kote m pral mete l. E m pa vle yon seri de moun wè m nan zòn nan. Ok Jacques, chanje kote w ye. Èske lontan lanmou jèn anojou avèk pa w la menm jan? Paske jèn anojou konn karese anpil. Yo di m granmoun lontan se konsa sa se. Yo di m granmoun lontan jan yo di bagay la se vire do anpi gaz koule. Bagay yo pa t konsa. Alò, tann mwen la. Mwen menm, m marye an 81. E avan m marye, m gagote anpil moun. Anpil jèn timoun. Pandan ke m te jèn tou. Men ou pa t jènjan pase dèfen Mamonvil non, granpapa m. Bon. Non, ou pa t jènjan devan moun sa yo menm. Nèg sa yo, m ap di w, mwen, m te konnen nèg sa yo. Lè nèg sa yo te nan milis yo, m mete pantalon anba kè a yo. Yeah, dèfen Antwàn, tout moun sa yo, nèg sa yo te jènjan pase w. M te konn tout nèg yo. Nèg sa yo te jènjan pase w, monchè. Non, nèg sa yo, ki jènjan yo nèg yo te jènjan tou? Nèg yo pa t janm jènjan. Nèg yo, tande. Jan w ap pale la, sa vle di se yo ki te jènjan? Wi, monchè. Nèg yo pa t janm jènjan. Nèg yo, m ap di w. Tande. Wè, nèg sa yo, men kisa yo te gen nan yo. Yo rive yon kote la, yo bay yon blag, fanm tonbe pou yo. Yo gentan bwote y al avè l. Se kon, papa m te ladan l tou. Papa m se te jènjan sa yo te ye. Li rive la, dan li blan, li ri, epi li jwenn de twa grenn ki tonbe pou li. Lè l ap prale, y ap gade. Men ou pa reponn mwen kesyon an non, Jacques. Ban m kesyon an ankò. Jèn lontan pa t konn karès ke jèn anojou yo di w. Jèn lontan? Yo te konn manyen moun. Yo di se vire do bidip. E pa vre. Jèn anojou, wè sa m di w la, e ti womans k ap tonbe bay. E pa vre, e pa vre, e pa vre. Ok, ban m, ok, ok, ok. Chanje kote w ye. Chanje kote w ye. Chanje kote w ye. Lè w kwaze yon fi, kisa k ka fè, kisa w ka fè fi a atire a ou menm? Kòman? Kisa w kapab fè pou fi a atire a ou menm? Pou l atire a mwen menm? Ya. Non, tande. Lè ou renmen yon fi, se ou k pral renmen, e pa fi a k pral renmen w. Se ou k pral deklare l toudabò. Ou pral rele l, fè ti pale avèk li. Egzanp, egzanp, ou mèt fè tankou se kamera w ap pale avè l la, kamera son dam ye, kijan w kapab fè kamera tonbe a ou menm? Tankou, m di w ke pa bliye nèg isi, nèg jèn yo kounye a, e cheri, e vin m pale w, grapyay. Se pa menm bagay, ou konprann? Tandiske mwen menm lè m wè l, m di cheri, èske l posib pou m fè yon ti pale avèk ou pandan 2 ou 3 minit? E pa menm bagay monchè! Ok, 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 chanje kote, e si l di non, li pa posib, sa w ap fè? Ki reyaksyon? Si l di li pa posib, e kilè l kapab posib? Kilè l kapab posib? Paske fòk yon jou li pou mwen kanmenm. Èske w la? E si li pa pou ou menm? Paske tout jou pa menm jou. Gen lendi, gen madi, gen mèkredi, tout. Gade, nou menm, nan tan pa nou an, nou te konn kontwole jou pou fanm. Ah, bagay ou pa konnen. W ap di yon gwo koze la wi. Ok, sa vle di ou fè m konprann gen jou ou kapab rele fanm. Yon jou w ap jwenn li kanmenm monchè. Menm si w la refize, refize, gen yon jou pou ou. Mwen kijan m ta reponn, èske fanm gen jou pa li ou kapab pale avè l epi reponn ou? Gen yon jou pou ou kanmenm. Menm si l pa vle. Wè, menm si l pa vle, gon jou l ap vin reponn ou, li sezi. Men fò w gen bon blag anba bouch ou. Ok, ok, ok. Ebyen, nou pral pase pou dezyèm bagay la, m pa konn. Dezyèm faz la. Dezyèm faz la, ki mesaj w ap pote pou nou tèmine? Bon, mesaj yo n ap pote. Pou jèn yo, pou jèn yo, paske w di jèn yo pa t konn blage. Non, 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 non. Se kounye a m ap ba w prensip kòman ou dwe rele yon fi pou chita avèk li, oubyen l ap pase, w ap rele l, l ap retounen vin jwenn ou. Wo, enben ban m li non, m ta renmen tande l tou wi. Moun ap pase. Madmwazèl, silvouplè, de mo. L ap gade w, si l pa konn li tou, l ap vire do l. Wè. Li di, cheri, èske pa posib pou ti pale avè w? L ap kanpe kounye a, paske l pa prale, paske ou pa rele l an sovajri. Se de menm si w gon bèt, depi w se sovaj ou avè l, ou aji avè l, l ap aji sovaj avè w tou. Ok. Men lè w rele l avèk lanmou, avèk soumisyon, e la, li menm l ap retounen vin jwenn ou. Menm si l te byen prese, w ap pran li nan 10, 15 minit, wi. Li mèt te prese, l ap ba w 15 minit. Men ok, ou kapab raple piblik la non w ankò? Non mwen se Jacquelin Pierre. Jacquelin Pierre, ki laj menm? 63 an. Jiska nos jours ka bay kou? Nou ka bay kou. Se nou ki fè yon ti kanpe. Enben ok. Ou konprann? Donk nou vle pou jèn yo konnen lè yo rele yon jèn parèy yo, pou yo konn fason pou yo rele l. Se pa yon bèt ke w rele. Se pa yon bèf, yon kochon, yon kabrit. Cheri, vin pale w silvouplè. Èske posib m fè yon ti pale avè w? Ya! Moun nan pa yon bèt, l ap kanpe pou li tande w. Wè. Vwala, Maglwa. Swa l ap di w li prese, n ap wè ankò. Men kanbyen menm li pa pral vòltije sou ou tou. Ok. Dakò. Dakò. Tchao.